Tchaw, tchaw, nou konn sa l ye deja, se Frantz Lèse Nèg Melon an. Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Swete nou al renmen paj la e al abòne nou a chanèl YouTube la ki se Frantz Lèse. Nou konnen sa m ap di maten an la se konsènan peyi a, jan bagay yo ap dewoule nan peyi a e kijan sitiyasyon an ye. Remak ke m fè, etanke jèn, lè se jèn ou ye, moun yo, m te fè yon videyo sou sa wi, men sa k fè m retounen sou menm fòm de videyo sa ankò, se paske yè pandan m ap gade, m wè yon videyo kote yon timoun ap manje tè nan yon peyi, e gen kòb kote gouvènman an ap fè kanaval. Nou konnen kanaval la se yon tradiksyon l ye. Se kilti peyi a, an bòd se pi gwo fèt kiltirèl ki genyen nan peyi a. Men, fòk nèg yo panse avèk sosyal tou. Fòk nèg yo panse sa tou. E ou menm tou ki jèn, si w pa ka pran responsabilite, ou pa ka okipe timoun, pa fè timoun. E gen tout mwayen pou evite jan de bagay sa yo. M konnen lè nou pral nan relasyon, mete prezèvatif. Depi w poko an mezi pou fè, pou okipe timoun. Paske fè yon timoun lage l pou l ap soufri, se sou konsyans ou l ap soufri. Paske moun pa fè pitit sou kont leta. Moun pa fè pitit pou gouvènman okipe pou ou. Nan tout peyi serye, leta mete estrikti pou gen envestisman k vini, envestisè vini, yo envesti nan peyi a. Depi gen envestisman, lè sa a, tout moun ap travay, tout moun ap jwenn mwayen pou yo okipe timoun yo. Men nou gen yon peyi kote se koripsyon ki fè laraj. Se koripsyon sèlman k ap fè travay. Paske depi gen koripsyon nan yon peyi, koripsyon se ti frè delekans li ye, paske tout delekans sa yo ki gen nan peyi a, se akoz de koripsyon ki ap fè ravaj. Paske si pa t gen koripsyon, pa t ap janm gen delekans jan nan nivo ke yo ye a. Paske Leta t ap mete, t ap pran responsablite l, li t ap mete dè estrikti e li t ap mete dè nòm tou ke si w fè sa, men kisa k pral jwenn ou, si w fè sa, men kisa k pral vini. Men nèg yo pa fè l menm jan, paske nèg yo plis kwè nan koripsyon ke yo travay pou peyi a. Yo plis kwè nan koripsyon ke yo travay, e pou moun k ap viv nan peyi a jwenn mwayen pou yo viv byen, pou yo okipe timoun yo. Yo pa t ap nan fè timoun pou ap lage timoun nan nan lari pou l ap manje tè. Paske sa a grav anpil. Nou nan plen 21èm syèk. Ou menm ki jèn, depi w pa ka okipe timoun, pa ou pa gwòs. Paske ou pa fè pitit pou w di se gouvènman ki pral bagay, paske nou pa bay leta responsab. Paske sa se fòt, fòt pa nou menm, nou menm ki jèn. Se fòt jenès la, paske lè w pa ka okipe, ou pa bay gwòs, paske fè timoun nan lage l nan lari, sa, m twouve sa biza anpil. Yè m lè m ap gade sa, m wè moun yo, kò pa ka pa touche. E ou menm ki jèn, ki gen pwojè pou fè timoun, panse aprann yon bagay, menm si peyi a di, men chèche yon bagay ou fè avan pou ka jwenn mwayen pou okipe timoun. Nou konn kiyès li ye deja, se Frantz Mercedy, Nèg Melon. Al renmen paj la, al abòne nou a chanèl YouTube la. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.